Seleksyon nasyonal anpite a ki kite peyi Dayiti ayè jedi premye septanm lan rive nan peyi Etazini kote y ap gen pou pase 26 jou ap prepare yo avan yo mete vwèl pou al diskite koup dimond lan k ap gen pou fèt nan peyi Latiki soti 30 pou rive 9 oktòb k ap vini la. Manadjè Sorel, youn nan responsab seleksyon an, remèsye sila yo ki bay anpil bourad pou ede jèn yo reyalize rèv sila. Grâce à Dieu, nous sommes ici à Miami, surtout à Fort Lauderdale. L'équipe a travaillé quand même en Haïti, mais malgré les circonstances là, que nous sommes ici à Miami pour préparer pour le prochain voyage au Turquie le 27 septembre. Ça veut dire que nous avons quelques joueurs qui résident actuellement au Miami et les autres qui sont venus aujourd'hui et on va commencer l'entraînement même cet après-midi parce que c'est un grand tournoi. Il y a 24 pays qui vont participer dans le 2022 Coupe du Monde au Turquie. Ça va commencer le 30 septembre et ça va finir le 9 octobre. Donc, grâce à Dieu, nous sommes ici. Nous voudrions bien remercier tous les sponsors, tous les amis, tous les gens qui ont fait les gestes amicaux et que nous sommes arrivés à ce moment-là pour une grande préparation, un camp d'entraînement qui va durer 25 jours et jusqu'à notre départ pour Turquie. Merci beaucoup et tout le monde. Yon lòt bò, antrenè Rochnel Pierre espere y ap rive trè lwen nan koup dimond lan. An Ayiti, ou konnen, malgre pwoblèm ki genyen, men nou menm nou pa rete nan pwoblèm yo, nou ale odela de yo menm, nou ale pi wo pou ke nou ka prepare koup dimond lan, paske ou konnen se yon defi. E deja nou te chanpyon, nou pa prale nan koup dimond lan kòm outsider, n ap prale avèk yon bon entansyon e malgre an Ayiti preparasyon pa fasil, men nou gen yon ekip solid ki laba e ki t ap travay seryezman, sitou e direktris nou te fè anpil, anpil sakrifis ak rès moun yo, yon fason pou nou te kapab jwenn yon preparasyon adekat pou ke nou kapab moute Miami pou nou kontinye avèk preparasyon an, answit pou nou al fè yon bèl figi nan koup dimond lan, pou nou pa di pou nou ale pi lwen posib nan koup dimond sa a. Malgre chimen an long, wout la difisil, jwè yo espere reyalize rèv yo ki se chanpyon tounwa epi rantre lakay ak twofe a. Depi Ayiti m te toujou kontinye travay. Mwen dakò nou se chanpyon men n pa pral nan koup di mond lan antanke chanpyon men n prale antanke n pat pran anyen menm pou n ka atenn objektif lan se chanpyon mondyal lan se li ki vrèman vrèman an priyorite pou nou. Mwen di mèsi a tout moun ki te kontribye nan travay sa. M ap di mèsi a madam Sophonie depi Ayiti l ap travay n ap frape di pou n ka atenn objektif lan. Ekip lan solid men n kwè nou ka chanpyon. Apre 26 jou preparasyon, seleksyon ayisyèn anpite a ap kite peyi Etazini 27 septanm pou ale Latiki.